fatige avèk Bali sa menm. M pa wè l ankò non. Tout sa m ap fè e ti gason m. Ouh. M pa ka ba li la ankò non, tèt mwen ap fè m mal. Tout lide m la se ti gason an pral ale a. Oh Jezi. Ou pa janm pa pale ou menm. Kote w sot la? Sot nan jaden an anba a pitan mwen. Oh e pouki tou vini granm bonè sa pa a? Ah pitit mwen jaden yo pa bay anyen menm non. Epi prese m ap prese fin ba l la pou m gentan pote yon bagay ba ou nan jaden an wi. M rive si ou wè kòman ti pitimi yo ye. Ni ti mayi yo. Yo pa fè anyen menm. Twòp di la pa, bon se espwa ti bagay yo nou gen pa. Epi tou, m gen yon bagay pou m di w. Pale avè m non pa. M wè ti gason ki tounen vini la, se li ou renmen. Mwen, ou figativ ou. Bon moun non pitit mwen. Pa chak ou di m bagay sa pa ou fè tèt mwen fè m mal. Pa konn sa k rele lanmou pa. Se li m renmen. Lanmou pa konn bay manje non pitit mwen. Ah pa sa w di la pa enpòtan pa. Nou jèn nou toulede jèn nou gen avni devan nou pa n ap travay epi pou n avanse. Sa w di a pa gen okenn enpòtans pa. Se ti gason ou renmen. Paske m renmen l pa, m pa ka kite l. Lajan pa fè bonè. Kontinye pale, mwen prale kanmenm. Enben ok pa ale non. Ok, pitit mwen. Ou konnen papa w renmen w. M konnen papa, m konnen w renmen m papa. Ok. Enben ale non pa, m ap fin pale apre sa m ap antre anndan al jwenn ou. Senti a pa bon. Ok, pitit mwen, pita. Pa al fè anyen ankò non pa, just antre lage kò sou kabann nan. M ap vini. Ok, pita. Enben ok pa. Mèsi papa. Ouf, m santi m fin pale sa. Si papa m te vin jwenn mwen kanpe p ap pale sa la, li ta pral ban m jouman. Sa papa m di m la? Sa m genlè fou. Se mwen k renmen nonm li, se li k renmen m. Sa papa m di m nan pa ka enpeche m renmen l. M ka konprann li pa gen lajan, but lajan pa ka fè bonè. Se lanmou k fè bonè. Dayè m renmen l. Oh Bondye, m pa konn sa m fè nan ka sa. Oh! Oh baby, fò w gentan vini. Tann mwen, tann mwen, epa w pale pou kò w. Ah cheri, m pa pale pou kò m non, m jis chita, m ap kalkile kèk bagay. Epi m te byen bezwen w la wi. Enben, epa m la cheri. Sa k gen menm? Babe, ou konn pa pale yon pakèt bann vye bagay ki pa menm gen sans menm. Yo toujou panse se lajan k fè bonè. Poutan lajan pa janm fè bonè vre. But se lanmou ki plis konte. Men se pa sa granmoun yo konprann. Bon, m konprann sa w di an. E, an reyalite, ou konn paran, yo toujou ap chèche moun ki genyen deja. Yeah. Men ou menm, vrèman, m wè w diferan. Ou konnen m renmen w cheri. Yeah, m wè w diferan, ou vrèman diferan. Jodi a, ou toujou panse nou ka pa genyen, jodi demen nou ka genyen. Men se sa l ye cheri. Cheri, kisa w panse? Sa w panse nou ka fè? Cheri, tout sa m ap panse lè pa m pale anpil yo, m kalkile byen, Ayiti pa ofri moun anyen. Bon frè, si nou te vann ti sa n te genyen, si nou te al yon lòt kote, li t ap pi bon pou nou baby. Pandansetan w di Ayiti pa ofri anyen, ou wè, pou ou konnen m gen pwofesyon an wi. Yeah, men li pa itil nou anyen babe. Pwofesyon m nan ap mennen. Yeah. Sa w panse? Bon, se sèl ti bèf la m gen anba, cheri. Ti bèf, cheri, sa w ap di la? E mwen menm? Ah? Baby! E pa ti bèf ou panse a, pa ti bèf sa w panse a. Pa fè sa, pa ti bèf ou panse a. Non, sa, non, non, non. Sa w konnen m p ap janm vann li. Sa w konnen m p ap vann li. M ta swete sa. Non, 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 non. Wi, an reyalite, bon, tout sa nou genyen yo, m panse li pa ase, pa sifi pou l ta voye m pati kote m vle ale a. Mesye ou gen fanmi, ou kont fanmi, petèt li ka di w bagay men ou pa janm konnen. Oh, se vre. Ou di yon bèl pawòl wi. M ap tcheke frè m nan zo l gen. Tcheke cheri, m pa ka tann non beb, pa pale twòp nan tèt mwen. M pa ka ba tonbe, m fatige ak pawòl sa yo. Men ou pa panse misye ka aksepte pou n vann ti tè l la yo gen anba wout la? M panse sa, misye alèz avè l. Ou pa janm konnen, li gen dwa fè sa. E sitou, jan l pale, li renmen w, se frè l ou ye. Ou pa janm konnen. Eseye. Enben, sa m pa fè. Pandan w fè achte a, w ap tou bat. Yes, babe. M ap kontan anpil. M ap tou ale, epi m pral pale avèk frè a sa k gen, m ap vin di w. Ok, ok, cheri. Ou ban m yon bèl konsèy wi. M pa t janm gen lide a sòti nan tèt mwen. Ou konn pou ki rezon? M pa vle pati kite w cheri. M pa konn. Babe, pa enkyete w. Lè m se pou ou, ou se pou mwen. Ou panse menm, ou panse menm ke m ta pati, pa gen anyen k ap chanje? Pa gen anyen k ap chanje. Fòk mwen renmen w. A ki enterè pou m ta fè w mal? Ou pa kwè m renmen w? M kwè nan ou. Enben dakò, pa gen pwoblèm. Ok cheri, ale non. M ap vini. Pa mize non baby. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou anyen. W ap pale pou kont ou. Non, m pa bay tèt mwen pwoblèm cheri. Tout bagay, ok. M pale avè w deja. Dakò. Pa mize non cheri. Depi maten w nan lari. M pral konprann ou, m pral pale avè w. Enben ok. Dakò. M ap tann ou wi. Alright. Pòte w byen wi papi. Ok cheri. Ok baby. Ti frè a te di l wi Jezi. Bagay sa yo fatige lespri m. M pa kapab avè bagay sa yo ankò. Ouf. Si bebe te pati, l ap byen pou mwen. Lè konsa m ta gen lapè. Ayiti pa konn anyen. Ouf, m pa ka tann Jezi. Ouf, tèt mwen fè mal, m fatige a bagay sa. Oh mezanmi oh. Oh kiyès sa? Antre non. Oh m fatige oh. Mezanmi gad on moun. M tèlman fatige la. Kòman w ye? M pa pli mal non cheri. Moun yo bèl, moun yo bèl papa. Mezanmi ki bon sa pitit efò wi n ap fè. Se sa. Sipoze rele apre kò a. Kòman tout bagay ye? Kòman moun Ayiti ye? Tout bagay anfòm wi frè m, tout bagay anfòm. Ooh pitit oh m tèlman gen pwoblèm, gon frè m ki pou rantre la pitit bagay la banm pwoblèm. Oh! Bagay la banm pwoblèm wi. Pitit okontrè se e frè la m te gen yon bagay pou m te bay regle Ayiti pou mwen wi. Kisa? Wi. Kilè lap rantre la? Ou konnen afè bagay peyi bloke sa pitit mwen bagay la tèlman banm pwoblèm m bezwen pou vye frè a rantre isi pitit m bon li bloke dèyè li bloke Ayiti. Mezanmi. Pa konn sa map fè. M ta byen kontan wi. De tout fason, map kenbe. Ou ka ban mwen nimewo telefòn li? Wi, m pa gen pwoblèm. Map baw nimewo l. Map rele l pou m wè si l ka regle l pou mwen avan li vini. Paske m pa fè moun yo twò konfyans. Mezanmi. Sa pase cheri, nou prale nan vèy la? Ya, ok, bon, al pase pa moun yo pou nou pale avèk moun yo. Se sa yo la. Oh, freo. Oh, frè m, sa gen? M gen lontan m pa wè w non. Sa gen la sè? M poze wi, kòman w ye? M pa wè w menm non. Nou la, nou la, nou anfòm. M wè w lage m. Ah, pa si tèlman non. Mwen prale nan, mwen nan vèy m prale la, ou konprann sa m di w? Oh, ou al nan vèy ti lòm nan anlè a? Yeah. Ah, m pa prale. M pa prale. Sa w genyen? M wè w tris. Bon, talè a m te chita m te fè yon panse. Frè m, ou konnen tout sa m ap fè m toujou avèti w. Yeah, se konsa l ye tout tan. Ah, mwen ak madanm mwen, nou te chita nou t ap fè yon panse la, li te met yon ide nan tèt mwen. Pou mwen ide a fè sans. Monchè, m te vle lage kò m Etazini. Se vre? Bèl ide monchè. Kilè w vle fè sa la? Sa t ap fè nou byen wi. Monchè, nan semèn nan la m anvi fè sa. M anvi regle bagay yo avan pou m konnen men. Ooh. Mèt ekri mwen sa. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Ok. Ok, mèsi cheri. Mezanmi. M ap rele li. M ap rele li. Eseye rele li. Mezanmi, m ta byen kontan fò. Oh, mezanmi. M t ap bezwen ti sipò wi. Se vre? Ti sipò. Konnen, ti bagay mwen genyen yo, yo pa ase pou nou ta vann pou m ta ale. Malgre m gen sè m nan lòt bò a wi, men li pa ede m a 100%. Men ti sa nou genyen yo, yo pa ase. M panse ke si youn nan grenn nan fanmi nan soti. Li t ap pi enpòtan, ou konprann sa m di w? Sa w panse? Kòman w panse w te ka ede frè w? Bon, frè m, ou konnen, mwen m pa gen pwoblèm pou m ede w, paske ou wè jan peyi a ye deja, kòm ou gen plan w ap soti, m pa gen pwoblèm pou m te ede w. Men sa ke vin genyen, ou konnen, m gen sèl vye moso tè a la, ou konprann sa m di w? Ke mwen avè dam nan achte. Ou konprann sa m di w? Sa w panse cheri? M t ap just prete frè m nan, m t ap vann li, m prete frè m nan, epi lè li rive l pran travay remèt mwen l. Ou konprann sa m di w? M pa konnen si l ap posib pou ou. Ou konnen bagay m pa ka ba w konprann. E frè w li ye, m pa ka di anyen nan sa non, paske e frè w li ye, frè w rete se frè w. Si w ap fè sa, just fè sa. Ou konnen. Ya, ok. M byen kontan sista. M wè w konprann mwen. Ou konnen, se len ede lòt li ye. Ok, ok. Frè mwen, m pap gen pwoblèm pou m vann li, paske se frè nou ye. Si ko deplase, l ap pi bon pou mwen. Ou konprann sa m di w? M konnen m gen yon moun deyò. Ou konprann sa m di w? Enben, kanmenm, m byen kontan ou gen plan. Ou konprann sa m di w? Paske m pa konn kisa demen pote. Konsa w ka ale, demen si Dye vle epi se ou menm ki ede m, m kapab menm peyi avè w, ou konprann? Frè m, se yonn ki dwe devan. Wè ou menm, ou konprann mwen tou wi. Ou konprann mwen. Antouka, m pral pale avèk madanm nan. M ap di l sa, m ap di l bon, ou reponn avèk mwen. Epi, kote nou febli. M ap repons ou. Mwen, m pral wè moun yo nan vèy la, ou konprann? Enben, ok, dakò. Ou konnen se nan mòl li. M ta prale la tou, bon, m tou tounen paske. Enben, pa gen pwoblèm. Mwen, se nan vèy la m prale, chemen ale la. Ok. E n ap kontinye ale nan vèy la. Li t ap byen bon. Bagay la rèd pitit, bagay la rèd. Li t ap byen bon paske lè w gon frè w kote w se yon poto mitan li ye, ou sipoze. Pitit se sa m te vin fè la, m p ap ret anpil non. Ou p ap rete, enben ok cheri m nan. Byen kontan. Mwen menm tou pitit m kontan. Moun yo bèl, moun yo voye flè. Se pa sa efò w ap fè. Enben ok cheri m, n ap pale tande. Enben ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ok. Wouyy mezanmi humm Jezi se ou k konnen kilè wap fè vye frè a antre pou mwen. Sa ki la cheri? Bon, m t ap pale devan frè w la, m pa t vle di anyen. Bon, ou konnen se sèl ti moso tè a nou gen, se sèl li menm nou gen kòm byen. M te devan frè w la, m di m pa gen pwoblèm pou nou bay frè. Ok, lè nou fin ba li la, lè li rive lòtbò a, èske se nou l pral wè? E madanm li l pral wè? Tande byen cheri. Li menm se frè m li ye, ou konprann wi. Reyalite a, li gen plan devan l, n ap oblije kite l ale. Men li sèl moso tè a se vre, men si l vwayaje l ap pi bon. Ok, lè l vwayaje a, sa k pou di se de ou li pral panse? E de madanm li li pral panse? Bon, sa w di a, m konprann avè w cheri. Li ka tankou panse avè fanmi l senpleman. Men senpleman, li gen plan, li kite l ale cheri. Sa w panse? Ou avè m oubyen pa avè m? M p ap di w anyen, ann ale. Mezanmi humm bon m rele frè a pou m di l konsa mwen ba yon moun nimewo l pou si li ta wè nimewo a rele l pou l pa enkyete mezanmi humm pawòl ayiti sa tèt chaje humm. Mezanmi m pa jwenn li non. M fatige. Ooh malere sa vreman pote m menm. M prale Jezi. Oh oh. Oh. Dat map frape la. M panse dòmi wap dòmi wi. Kòman w ye? Non, m la wi talè. Kilè w gentan antre la baby? Lontan map frape deyò a la. E vre? Epi pou sa pou jan m pap regle la? Se pandan m eseye epi m ou anndan epi w kite pòt ouvri poukisa w fè sa? Non m pa panse se pòt lan ouvri non genlè timoun yo ki soti ki ouvri ki kite pòt lan ouvri. Aww paske pandan map frape m frape plizyè fwa m di kite m eseye lè m eseye m wè pòt la tou ouvri. E vre? Epi poukisa w pat ka rele nan telefòn cheri kòman ye map regle anndan an non. Aww. M jis ap kontan avèk bagay yo menm. Bon bagay yo ye sa fò lontan. Bon, e pou byen di w, li te fin reponn mwen. Pou nou pou l te vann ti tè a konnen li gen dèyè a. Pou l te prete m kòb la. Devan madanm li, m t ap pale ansanm avèk li. Epi, annapre, lè m al kote l, li di m. Dezole, li pa kapab. Woy, kòman dezole an? Sa sa vle di cheri? Bon, m pa konnen se te kèk tant li vin fè ansanm avèk madanm li. Sa m pa ka fin detèmine. Ou wè sa m di w lan? Li pa esplike m anyen de vi pèsonèl li, jis li di m li p ap kapab. Cheri, ou ta di se fi an ki pa ta vle? Bon, m pa ka di w paske lè m te fè l demann nan, m te fè l demann nan devan fi a. Èske fi an te dakò? Li te aksepte. Se konsa. Ayiti sa yo toujou konsa. Bon, sa k te pase la menm? Bon, ou konnen, e lòm nou ye. Nou chanje a kada, a chak minit. Ou konprann? Lòm chanje madanm Antouka cheri, tout sa w ap fè, toujou gen sa, lavi toujou gen sa ladan yo. Bon, nou p ap dekouraje. Nou pap dekouraje nap jis eseye paske lavi si w pa janm eseye ou pap janm wè anyen se eseye epi. Bon wi paske sèm nan li asèpte pou sipòte menm ke li pa sipòte m a 100% ou konnen ti rès yo se nou k pou fè yo ou wè sa m di w lan ou wè m pa janm sere w anyen tout afè m toujou livre w m toujou di w kisa nap fè ou konprann e ke malere nou ye lè nou se malere nou pa sipoze ap viv. pou nou pa livre kè nou bay lòt. Ou wè sa m vle di w Ya, se sa l ye wi. But mwen m vrèman sezi. Mwen m panse frè w lan t ap dakò wi, mezanmi. An m di w li te dakò, m te vrèman gen espwa. Kounye a la m pa wè sa pou m fè non cheri. M pa wè sa pou m fè non. Ba yo rive sou mwen la. Yo rive sou mwen brèf la wi. Petèt se fi a. Just pa enkyete w de sa, n ap jis fè sa n gen pou n fè an epi pou n wè si w ka ale. Menm lè sa vrèman pote m, but m pa ta vle w ale non, men ou konnen cheri, Ayiti pa ofri moun anyen, so nou oblije kanmenm, ou konprann. Men sèlman m swete lè w rive, ou sonje tout pwomès ou yo. Ou sonje tout sa w te konn di m yo. Ok. Ooh mezanmi bagay Ayiti sa se pwoblèm wap rele moun nan franchman m sanlè pèdi kat la banm eseye pou mwen ok ok lap sone la. Fè sa wap Telefòn nan ap vibre nan pòch mwen. Oh Alo? Alo? Wi alo frèm. Sista, kòman w ye? Nou byen a kowona pitit, Bondye fè l diminye pou nou. Sa w konnen k pase la, gon zanmi m la m bay nimewo w, kounya m pa vle pou l rele w pou enkyete, bon m jis di m ap di w sa. Oh, li gen pou l rele m? Paske lè w wè nimewo a rele w pou pa enkyete. Oh, zanmi w nan? Li gon bagay l ap ban m fè pou li? Ah, ok, ok, nou pa gen pwoblèm, m ap tann apèl li, ebyen ok. Ebyen ok frè m, ok, ok frè m. Enben dakò sista, m ap bat pou m regle tout bagay pou mwen si m, wi, m ap bat, m ap bat pou m fè sa. Bon, bagay yo poko fin twò bon men, m ap bat pou m fè. Ebyen dakò, se sa m te rele pou m te di w wi cheri, ou konnen m pral nan degaje a, lè a fin rive sou mwen, ebyen ok cheri, ok pa gen pwoblèm, n ap pale. Ok, dakò sista. Wouyy mezanmi humm m degaje mwen se mwen sòti m pral fè la. Baby sèw lan? Sèm nan wi. Yes baby kisa l di w la? Li di gon dam ki gen pou l rele m, li bay dam nan nimewo. Dam vakans lan? Uhmm kounya li di moun nan gen pou l rele m, depi moun nan rele m pou m pran apèl la, li gon bagay l ap ban m fè pou li tou. Oh wow. Men cheri an menm tan ann pale de vi prive nou, kisa n ap fè la? Paske m te gen espwa frè m nan, kounya li di m non. Men e fè nou fè tout de mwayen posib pou m regle bagay yo brèf la, paske bagay yo rapid nan men m. Kisa nou vle nou, kòman nou panse nou ka fè? Pou mwen, sa m wè w te ka fè la, se jis vann sa nou sa nou genyen yo cheri, paske nou pa nou pa gen anyen te ka fè ankò non se vann yo wi. Bon, m pap ba nou manti, si nou reyalize, nou bon, si nou pa reyalize tou. Cheri jan l pase l pase, lavi se konsa, se kòmanse ok, jan l pase, si n echwe n ap rekòmanse ankò, so n ap kòmanse. Enben ok dakò cheri. Mèsi pou konsèy ou. Men sèlman cheri sa m ta swete m pa swete w bliye pwomès. Pa janm mete sa nan tèt ou. An nou mete pa panse negatif, an nou poze, an nou mete panse pozitif pito. Tout bagay va byen, tout konsa pou mete. Yeah men cheri ou konnen se lòm nou ye e se gason ou ye. Ou gen dwa rive dèyè a ou jwenn yon fanm ki pi bèl pase m. Ah pa fè sa, pa fè, pa mete sa nan tèt ou, e pa sa, e pa sa. Non, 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 non. E pa sa l genyen. Poukisa lè m pat genyen Ou pat wè nan diaspora? M pa gen ou pa wè nan diaspora poukisa? Ok, so m swete w panse ansanm avèk sa. Ah byen, ok dakò, nou pa gen pwoblèm. Byen ok baby. Ok, ok, m ale m al regle tout bagay. Ok, wa di m kisa k pase ankò tande cheri. Ebyen dakò, kenpòt sa k fè m ap vin di w. Ebyen ok baby. Dakò. Alright. Granm maten sa la pou m al clean sa la, m pa santi m ka fè anyen la non men. M pa santi m ka fè anyen la. Bagay sa yo plen pousyè. Yeah. M pa santi m ka fè anyen la menm. M fin benyen e tankou e kouche m te wè m pral kouche la. Bon talè, bay Don Willy sa Jezi papa. Sa di Don Willy prale vre? Hee poko janm ka fin sezi non sa. Men poukisa se vit konsa mezanmi? M panse bagay la pran de 3 jou pou Don Willy rele m li di m kounya l pral ale. Men franchman. Oh! Bagay sa a vrèman ban mwen chagren. M pa wè sa m ta fè. Kiyès sa granmaten sa a? Oh baby. Oh wow. Kòman w ye? Anfòm wi, ou menm? Wi, m anfòm wi. E mwen avè m ale. Ah! Se dènye orevwa. Talè, pa vin fè m sezi la. Kounya m leve, m ap clean pou m al pwòpte kay lan. Pa di m se ale w prale, e pa m ale. Bon, sè m nan apèn rele m, li di m pou m al nan èpòt lan byen bonè, pou m pa rate vòl. Ou konnen. Sa di cheri, ale w ap tou ale la? Wi cheri, konn se premye fwa nan vwayaje. Nou pa ka tann ankò. Cheri, pou nou prale, men pa konsa w prale vit konsa baby. Non, pandan m vin espere moun k ap vin chèche m pral avè m èpòt la, m di kite m tou pase la m fè ti tan ansanm avèk ou. Sa di dènye fwa m ap wè w la? Dènye fwa, dènye minit. Ala dènye minit pa gen ankò non paske ale l ye la. Wi, se koz sè m nan. M pa t panse si vwayaj la t ap fèt bonè konsa. Bon, li di m pa t pou m al èpòt la bonè. Si m rate vòl la, li p ap ka fè anyen pou mwen. Men cheri konsa w prale kite m? M oblije cheri. Cheri m p ap kapab, franchman m p ap kapab. M panse bagay lan t ap pran plis jou. Konsa cheri? Se pa fòt mwen cheri, se pa fòt mwen, m oblije. Men m konnen se pa fòt ou men cheri vit konsa mezanmi nan yon granm maten konsa pou w vin di m ou prale. Ebyen, se pa nou k ta vle l. Ah, m di w lan, se pa mwen menm ki ta vle sa. Toutotan m te ka vwayaje ansanm avèk ou, t ap fè m pi byen toujou, men, elas. Mesye, ou panse m ap gen kè pou m kite w ale konsa? M p ap kapab. Waw. Anpil.